pwofesè a la, li pa janm antre. Pa janm wè yon elèv menm. Tèt chaje. Mesye, pwofesè pral kale nou tou wi. Pwofesè pral kale nou. Bonswa. Wi, trè byen. Nou vin an reta wi. Nou vin an reta. Wi. Bonswa. Bonswa. Nou an reta, nou an reta. Tout moun an reta jodi a. Wi, nou konn sa wi. Nou an reta. Men, gen elèv mwen ki poko vin la jodi a. Bonjou, bonjou, kòman nou ye? On ti pwoblèm blokis. Blokis bloke lekòl. Malgre m wè nou an reta. Èske tout elèv yo konplè la? Non, yo poko konplè non. Piloulito, ou an reta, e pa pou dat pwofesè ap tann ou la. M pa t pou leson m t ap fè pase, bonswa, kòman nou ye la? Ou an reta. Bon, elèv ki an reta, m poko wè non. Pwofesè, nou fèmen pòtal la wi, gen elèv toujou? Ah. Ah bon. Genlè vin san valiz wi, genlè, gade, gade youn. Genlè e sa m pa mwen bezwen al aprann. Depi lekòl yo tou ale. Pa lekòl, ka aprann peyi nou, pa lekòl. Gade elèv k ap vin lekòl. Antre ban mwen. Ou an reta wi. Genlè e gang ou bezwen al aprann. Manman pa vle mennen m lekòl la. Manman pa vle mennen m lekòl. Manman pa vle mennen m lekòl. Kòman fè an reta, ou konnen lè sa a fòk nou bonè lekòl la. Manman pa vle mennen m lekòl. Manman pa vle pou m peyi. Ala ti kote chita mwen silvouplè. Ala kote chita mwen silvouplè. Manman pa vle mennen m lekòl. Manman pa vle pou m prezidan pwovizwa. Ah bon. Se sa. Li pa ka prezidan. Non, pa vle. Depi w konnen w. Chita la ban mwen. M pral travay, lè m sot travay, m a pase pran w lekòl. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Pwofesè a vini ap ede m kouri lekòl la wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Fò nou pran chak sa yon ti bagay pase nan men nou. Jimmy ap ede m, se manman m pran. Non, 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 fò n pa bat li non. Fò n pa fè sa. Jimmy manman m pa mwen. Wi. Bay bagay nan men nou. Wa, piga w pran ji, non. Piga w pran ji, pwofesè a rive pran ji, wi. Ay, nou sot nan lari, nou konnen fò nou fè sa, pase alkòl jèl nan men nou, pou n anpeche maladi a. Dakò? Menm lè nou tout antyè, nou konnen. Elèv tout antyè, nou di nou byenveni jodi a. Pwofesè, y ap pede anmède m, y ap pede. Non, pa anmède l, non, pa anmède l. Kite li, jan w wè l la la, demen li ka sove peyi a. Li ka kite m chita, mwen k ap prezidan pwovizwa nan peyi a. Enben, ok, nou pral wè sa byen. Nou pral wè sa. Wè, elèv, jodi a, nou konnen se vandredi. Pa kite m chita. Vandredi 6 mas. Pwofesè, y ap ban m kou. Non, pa fè sa, pa ba l kou, kite li. Ou pa konn kisa l ka ye pou peyi a demen. Mwen ka prezidan pwovizwa an peyi a. Dakò, bon, Bondye konn destinasyon l. Non, li egare, se sa. Nou wè, D plis S siyifi Dieu seul maître. A di se sèl Bondye k pwoteje nou. Aujourd'hui, le vendredi 5 mars 2021, senkyèm jou de klas. Dikte. Dikte a, tit la se Konsyans. Konsyans, pwofesè, tout moun ap gen konsyans. Wi. Lè m prezidan pwovizwa, tout moun ap gen konsyans. Konsyans. Se sa k pral mennen. Si pa gen konsyans, p ap gen anyen ki fèt. Depi nou gen konsyans. Te pèdi mi telefòn. Te pèdi mi, ki kote yo te voye w frè? Gade frè, pa vin dòmi la. Kounye a la, nou pral mande yon elèv byen deside la, mwen m di nou tit dikte a, se konsyans. Nou mande kounye a la pou yon elèv, n a pral chwazi yon elèv pou l vin sou tablo a pou l vin fè dikte a pou nou. Pwofesè, y ap pèdi ban mwen kou wi. Silvouplè, silvouplè, silvouplè. Fò ba nou chans mwen. Y ap pèdi ban mwen kou wi. Ou ka fou, ban nou met misye la. Fò n pa ba l kou. Se mwen k ap prezidan pwovizwa nan peyi a. L ap prezidan nan peyi a. Pa prezidan. Ya. Gade, lè w prezidan, se sa k fè nou mete konsyans. W ap pran konsyans pou ni sa k ba, ni sa k wo, ni pòv, ni rich, ni nwa, ni blanch. Se pa chwazi moun ki gen bèl po pou yo gen opòtinite, ni moun ki rich ki gen opòtinite. Men se tout moun k ap gen menm valè. Dakò. Ann avanse, kounye a n ap chwazi. Pwofesè, pwofesè, li vle pran nan ji an, man. Oh, pa fè sa non, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, elèv. Kèt, a pa gon elèv k ap dòmi la? Bon, ann pran Ivna. Elèv, atansyon. Dòmi, gade misye, mesye. Gade. Ivna, dikte. Mwen? Wi. Oke. Tit dikte a se konsyans. Nou pral kòmanse dikte a avèk Ivna. Dakò? Dakò. Ayiti. Pa fè sa. Pa bat elèv la non. Pa fè sa. Pwen, ale a la liy. Ok. Ayiti se yon peyi ki devèn. Gade, fò n pa fè sa, kite li, fò n pa fè sa, kite li. Kite li konprann, fò n pa fè sa. Fò n antann, m pa dwe bare l pou l ka tande sa m ap di a. Elèv pridan. Pwen. Fòk nou pran konsyans pou Ayiti chanje. Fòk nou pran konsyans pou Ayiti chanje. Pwofesè, pa ekri Ayiti byen, mwen pa Ayiti ekri byen non. Fòk nou pran konsyans pou. Non, non, ale, ale. Fòk nou pran konsyans, ale. Konsyans, konsyans. S. Pou Ayiti chanje. Oh, bravo, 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 elèv, bravo. A pa gon elèv k ap dòmi la. A pa gon elèv k ap dòmi. Wè. Sa konkonmè sa gen la? Oh, oh. Sa konkonmè sa gen la? Wè, mete pwen entèwogasyon. Pwen entèwogasyon. Ok, mèsi. Wè, menm pa konfime. Non, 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 elèv, rete trankil, elèv, rete trankil. E elèv sa k ap dòmi an, nou ta renmen l monte sou tablo. Fò n pa fè sa, pa fè sa. Ey, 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 ou menm, granmoun, premye fwa w vini, vin sou tablo. Vin, vin, vin. Sou tablo. Ou pa gen dwa ap dòmi la. Premye fwa w vin lekòl, pa vin vin, vin, Pa gen pwoblèm. W ap ekri anba liy sa. Anba liy sa? Wè, w ap ekri. Anba liy sa? Ekri anba liy sa? Non, tann mwen, tann mwen la. Dikte. Tèks nou te li dikte a, se Ayiti. La, li di, fòk nou pran konsyans pou Ayiti chanje. Se pa goumen youn ak lòt. Ekri anba, se pa goumen, se pa goumen youn ak lòt. Se pa on P on A, gou, on gou, on. Non, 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 non. Se sa, se sa m ap di w la, si w t ap tande, ou pa t ap dòmi. Lè w rive nan laj sa a ou vin lekòl, se paske ou bezwen aprann. Non, se pa dòmi. E pa dòmi pou w ap vin dòmi. Se yon ti panse m t ap fè. Yon ti panse. Poukisa? Kisa w ap panse? Pou Ayiti m wè ki gen tout pwoblèm sa yo la, m santi m ap m tris wi pou moun yo, pou Ayisyen, pèp ayisyen wi. Kite, kite elèv la, kite elèv la. Vini, vini, vini. Wè, wè, ann ale, ann ale. Gade, elèv, ou ka di non, ou vin lekòl. Se pa boule kawotchou. Se pa boule kawotchou. Lè m prezidan m ap arete w, prezidan pwovizwa m ap ye. Se pa boule kawotchou. Wi. Se pa boule kawotchou. Wi. Se pa boule kawotchou. Ok. Se pa boule. Se pa boule fanm. Non, monchè, yo konn boule fanm. Kawotchou. Non, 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 Silans, elèv, silans. Se pa boule fanm, yo konn boule fanm. Tout sa yo konn boule fanm. Silans, silans. Elèv, silans, elèv, silans. Hey, elèv, silans. Kokobe a gen koulè nan krèy tou. Ok. Boule. Krèy a fini. Boule, boule fanm. Dakò, kawotchou. Kawotchou? Wè, pwen final. Boule, boule fanm. Boule fanm. Silans! Vini, kokobe, vini. Vini, kokobe. Kokobe, kanpe la. Kokobe, kokobe, poukisa se nan lè sa ou vin lekòl? Mwen te prezidan pwovizwa nan peyi m. Èske w konn istwa peyi w byen? Wi, m konn istwa peyi m. Si m pa ta konn istwa peyi m, m pa ka prezidan. Fon silans, fon silans. N ap pale la, petèt jounen jodi a, demen li menm ka delivre nou vre. Li di non, m mande l poukisa nan lè sa l vin lekòl, li di m li vin lekòl pou l prezidan peyi l. Silans elèv! Pou l prezidan peyi l. Men, èske w konn istwa peyi w byen? Wi, m konn tout istwa peyi m nèt. Ou konn istwa peyi w? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m pral poze w 3 kesyon. Si w konn kesyon yo, w ap konn istwa peyi w. W ap ka prezidan nan peyi w. Bondye ap fè m konnen yo kanmenm. Ebyen, si w pa konnen l, ou p ap ka prezidan peyi a. Dakò? Premyè kesyon. Elèv, silans. Silans an klas elèv. Ok. Premyèman, premyè kesyon nou pral peye, nou pral poze w. Èske w konn istwa peyi w? Si pa gen kesyon, ou pa bat mwen, pwofesè. Fò ou pa bat mwen, Non. M ap di manman m w ap bat mwen si m pa konnen leson an. Mwen, nou pa bat isi a, nou pote frèt la. Le 7 février 2021, le 7 février 2021, après le coup d'État menacé par le président Jovenel Moïse, 7 février 2021. Ok. Très belle question. Quel est le président du pays? Le président du pays est le Joseph Mena, Joseph Mécène Jean-Louis est le président du pays. Provisoirement. Provisoirement, pour le même temps de Jocelyn Privert. Ok. Ay, ou rete yon sèl kesyon. Qui remplace-t-il? Il est remplacé. Sa ki te mete Joseph Silence, élève. Il est remplacé par les pandémies André Michel et le coronavirus Youri Latortue. Bravo, bravo!